Ou ale? Mesdames et messieurs, bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap swiv kou an la. Jodi an nou pa pral manyen touch pyano a la. Jodi an la n ap moutre w kòman pou rezoud yon pwoblèm nan pyano. Ou konn ap jwe epi ou pa gen touch ki pa mache. Enben kisa w ap bezwen pou w rezoud pwoblèm sa nan pyano a? W ap bezwen yon kreyon, w ap bezwen yon kreyon, epi w ap demoute pati pyano a youn aprè lòt, n ap gade nan ti pati sa yo, ok, sa vle di kisa li manke se yon ti kabòn. Sa vle di ke si tout fwa ou ta pwòpte l, epi li manke yon ti kabòn, ou oblije al nan pati sa a pou ba l ti kabòn nan. Ok? Sa vle di la, touch mwen yo pa t fonksyone. Gen kèk touch, nou sonje lè m t ap fè kou avan, l pa t fonksyone. Epi, se konsa, m ap eseye l la, m ap fè l trè rapid. Ok, m ap fè l trè rapid, trè rapid. Fini m fin pase kreyon an, tout touch mwen yo nòmalman dwe fonksyone. Si l pa fonksyone, konnen l manke. Paske yo pa t fonksyone la. M ap ale, m ap ale. Gen kèk touch ki pa t fonksyone. M ap pase kreyon an sou tout pati sa yo. Ba l yon tou ti zoom in, kameramann nan. Zoom in e lè w voye l ale, zoom out e lè w rale l. Ok, sa e pou videografi. Ok. Ok. Ok, n ap gade la. Ok. La, ok, m sanse fin ba l ti kreyon an la. Ok, tankou yon ti desen m ap fè la. M ap fè ti desen ti boul. Ok, fini m fin la. Kounye a m pral pran pati sa. M ap depoze l, m ap mete l nan plas li. M dwe mete l nan plas li. Ok. Wi, m ap mete l nan plas li. Ok, ok, ok. La. Wi, mete l nan plas li pou li bon. Oh, oh. Sa pran m yon bon tan. Ok, talè. Ok, m ap bat pou m ranje l. Ok. Ok, ok, la li plake, epi pou m eseye l, mezanmi, epi m annik pran touch lan, m mete li, m eseye l. Ok, kounye a la m ap branche, kounye a m pral branche sa la, pou m gade sa l ap bay. Alè, ok, kounye a m ap kouri branche sa. Èske l te bon? Ok, la m pral gade si. Wè, kounye a tout bon. N ap gade sèl sa la ki pa fonksyone. Wè. Li mande pou m peze l fò. Sa vle di l manke yon ti kabòn toujou. Sa tou poko fin bon. N ap gade. Tout sa yo te gen pwoblèm. Ok. Sa manke, sa manke. Sa gen, sa gen, sa gen, sa gen, sa gen. Ok, tout sa yo gen. Ok. Sa manke, sa. Wè, sa pa t fonksyone menm, mezanmi. Se konsa, Randevou Mizik ap pote solisyon. Se pa sèlman jwe pyano a senpleman. Ok, m etire l ankò. M pral ba li kote l manke a. Ok. M al gade kote l manke a. Si e la li manke nan dènye a, ok, m ap ba li la. Ok. Avèk li manke nan twazyèm nan ki se la. M ap ba li, m ap ba li. A konbyen minit ou wè li la? Ok. 4. 4. Ok, m ap ba li l trè rapid. Se videyo a pa dwe. M pa ka kanpe non. Ok. Nou pral gade si n ap jwenn solisyon ak sa. Ok. Nou pati la. N ap toujou ale nan menm sa ankò. Ok. Ok. Wè nou jwenn solisyon a sa, sa pa fonksyone, wè. Kounye a n ale pou nou wè. Kounye a m wete sèlman sa. Ok. Li mande yon ti bagay. M pral kouri ba li l plis toujou. M ap kouri retire l. Ok. Ok, m ap pase men sou li pou m ka refè l. Ok, m ap reba li la. Ok. Wè l byen, wè n ap wè byen. M ba l ti kreyon an la. Apre sa, m kouri mete l sou l ankò. M kouri tape l. M mete l la konsa. Mwen moute li. Ok. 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 Touch sa toujou poko bon. Enben, se tout sa nou te pote pou lakay ou a. M pote solisyon. M pral kontinye fin fè rès lan. Sa vle di ke m te vle moutre nou taktik lan. Mwen jwenn solisyon ak sa, m pral jwenn solisyon ak sa. Depi touch pyano pa bon, w ap annik bezwen yon kreyon, w ap demoute pati pyano a, ou pral nan sa, nan pati ou ti pati nwa, epi ou pase kreyon an, epi sa w tande a la, touch sa yo, yo youn pa t fonksyone menm, men avèk solisyon kreyon an, mwen jwenn li. Ou menm ki gen pyano ki gen pwoblèm, al chache solisyon an. Randevou mizik te pase lakay ou, te pote sa pou ou. Toujou lave men nou, respekte moun, pa pè moun, mache avèk mas nou. Ke Bondye beni nou. Tchaw!